Bonswa tout moun. Ankò yon fwa, mwen kontan pou m avè nou jodi a. Sesyon pa nou an, sa fè nou katriyèm sesyon depi n ap fè Facebook Live la. Byen si, se akoz kontèks konfinman an, kote ke anpil kri ap bay atravè peyi nou, men tou sou pran enfòmasyon atravè lemond, kote fanmi yo gen anpil pwoblèm, maryaj yo gen pwoblèm, relasyon mari avèk madanm on ti jan tandi, epi gen de timoun tou ki genyen difikilte, timoun genyen pwoblèm. Donk se espesifikman rezon prensipal sa ki fè ke jodi an n ap fè yon lòt Facebook Live kote menm jan m te di l lan nou te gentan genyen apeprè 3 sesyon deja kote n ap reponn a kesyon ki gen rapò avèk pwoblèm nan relasyon yo, pwoblèm ki genyen nan relasyon de koup yo, pwoblèm ki genyen ant mari avèk madanm, genyen nan yo kovid 19 la sèlman mete deyò, ou konprann, se de pwoblèm ki te egziste deja, men pwoblèm sa yo vin eksploze. Gen de lòt pwoblèm yo menm, ou santi ki vin leve avèk kovid 19 la. Men jodi a, m ta renmen adrese avèk nou yon pwoblèm toutafè espesyal ki gen rapò avèk kesyon enfidelite. Paske se youn nan kesyon ke nou resevwa anpil depi 3 samdi, nan sa ki gen pou wè avèk enfidelite. Poukisa moun enfidèl, ki solisyon kon moun ka poze, ki solisyon moun ka swiv oubyen ou kapab gade nan kesyon. Jodi a m pral gade enfidelite an sou yon lòt ang. Paske jeneralman nan kontèks pa nou, yo wè enfidelite an sou ang gason an. Depi w timoun, ou konn ap tande yo di w gason enfidèl oubyen yo di w gason ayisyen, pa gon gason ayisyen ki fidèl. Bon, sa se yon egzajerasyon paske gen de gason ki fidèl, ou konprann? Men jeneralman, se vre, ou plis tande pale de pwoblèm enfidelite a lakay gason ke w tande l lakay medam yo. E poutan, pwoblèm enfidelite a egziste. Men, kite m di w d'entrée de jeu, tout moun fèt, mwen avèk ou, pou nou rantre nan relasyon de couple. E nou fèt pou nou viv avèk lòt moun. Nou se sa ke sosyològ yo rele yon animal sosyal. Se youn nan rezon ki fè ke, bon, jodi a m pa pou kont mwen sou paj la la. E m ap salye tout moun ki deja branche sou paj la. Si ou la, fè nou yon ti hola. Di nou bonjou. M gentan wè la Nouvelle Pam TV la. Mèsi paske w branche. M konnen gen lòt moun la ki branche. E au fur et à mesure, m konnen gen lòt moun tou k ap branche. Mwen salye tout moun ki branche yo. M ap mande nou menm ki branche sèlman subscribe sou paj la epi ba l yon like. Lè konsa, chak fwa ke n ap mete yon videyo, w ap ka konnen. Donk, sa ap fè nou tou konnen ke w la. E nou sot pale talè a, kòman li enpòtan pou mwen avèk ou, nou viv an sosyete. Bonsoir, Goethe. Bonsoir, Targan. Nou an sosyete. E mwen avèk ou, nou n ap viv an kominote. Ou konprann? M pa pou kont mwen la, ou la avèk mwen, menm si se virtyèlman. Lèzòm, nou fèt pou n viv an relasyon. Relasyon fasone moun ke n ye a. Kalte moun nou ye a, li vrèman depann de moun ke n viv avèk li a, moun ke n grandi avèk li a. Genyen nan nou pale menm jan a manman n, nou reflechi menm jan avèk papa nou. Gen moun ki yo menm yo analize bagay yo menm jan avèk moun ke yo antoure yo a. Donk, kalite relasyon ke n gen, li fasone n, men tou l fasone pèsepsyon n. Sa vle di jan n konprann tèt nou e jan n konprann moun. Donk, moun k ap viv nan lavi nou, li fasone jan nou menm nou konprann tèt nou e jan nou menm nou konprann lòt moun. E, men tou, fòk mwen ak ou reyalize ke kalite moun ke n ap viv avèk yo, yo ban nou swa enèji oubyen yo souse enèji nan lavi nou. Gen de zanmi ou genyen, gen de moun ke w ap viv e bò kote yo, yo tou senpleman pran enèji nan lavi w. Sa vle di, lè w sot fin pale avèk moun sa a, ou santi w pa ret lavi nan ou ankò. Ou dimwens gen de lòt moun, chak fwa w avèk li, e ou santi w vrèman, m ta kapab di, ranfòse. Sètadi ke enpak lavi moun nan lavi pa nou se yon bagay ki enpòtan. Bonswa Albert, m kontan w la. Men, relasyon nou yo, yo pa menm. Mwen renmen wè relasyon tankou yon diferan sèk. E gon premye sèk, se relasyon ke w gen avèk tèt ou, epi w kapab fè diferan sèk jiskaske ou kapab pale de relasyon vwazen oubyen kòlèg de travay. Men pami sèk ki pli entim nan relasyon ke w genyen, se relasyon de koup. Relasyon avèk mennaj ou, relasyon avèk madanm ou, e sa yo se pami relasyon ki bokou plis entim. E nan tout relasyon gen montay, gen vale. Montay yo se lè w ap pase bon moman, ou konprann, bagay yo ap byen mache, e gen vale. Vale yo se lè gen difikilte, se lè gen kont, se lè n pa ka antann nou, se lè nou gen tansyon antre nou. Sa se lè n gen vale a. Men, nan mitan vale e nan mitan somè yo, moun w ap viv avèk li an, li gen enpak nan lavi w. Il n'y a pas à sortir de là. E youn nan moun ki ap enpakte w plis nan lavi w, apa manman w avèk papa w, se moun w ap viv avèk li an nan kay an tèm de relasyon de koup. Mari, madanm e menm mennaj ke w genyen an. E yo, se moun sa yo ki fè nou souri, se moun sa yo ki fè nou reflechi pafwa, moun sa yo blese nou, moun sa yo atriste nou, e gen de relasyon w ye ou swa ou epanouyi, tankou yon flè ou jis fleri, oubyen gen de relasyon ke ou ladan yo, e lè moun gade w, moun nan wè w ap fennen. Gen de fwa gon moun ki rantre nan relasyon di, kèt mesye, depi ti dam sa rankontre ti jennonm sa, ou wè se fini l ap fini. Men nan tout relasyon, konn gen tansyon. Konn genyen moman difisil. E si m kapab pran egzanp, kote ke m kapab di gen de relasyon se lè l p ap mache se tankou yon maladi, ou kapab gon fyèv, ou kapab gon tèt fè mal, epi l kapab dejenere jiskaske l tounen an kansè. Jodi an n pral pale de yon aspè nan relasyon ki plis sanble avèk yon kansè. N ap pale de kesyon enfidelite. La a, se de pwoblèm ki konn genyen nan relasyon de koup yo, e lè pwoblèm sa yo egziste epi l vin ap dejenere. Men m ta renmen pale de enfidelite pa rapò a fi, pa enfidelite pa rapò avèk gason. Paske enfidelite pa rapò avèk gason, yo pale de sa anpil, li reyèl, ou konprann, moun ap viv li tout tan. Mwen reponn kesyon sou sa, mwen kontre moun e nou pale sou sa. Nan semèn nan, m t ap pale avèk moun sou sa. Men gen yon lòt kalte enfidelite ou pa tande pale de li otan. Se enfidelite fi anvè gason, enfidelite madanm anvè mari yo. Men m ta renmen touche de tip enfidelite. Premye a, m ta renmen touche enfidelite emosyonèl. Sa sa vle di enfidelite emosyonèl? Se yon moun ki konekte avèk yon lòt moun emosyonèlman, men nan yon nivo kòmsi m ta di w relasyon fi ak gason. Sa vle di moun sa l pa janm gen relasyon seksyèl avèk moun sa, men ou fini pa reyalize gon pwason kraze nan bouyon avèk jennonm sa, gon pwason kraze nan bouyon avèk dam sa, kote ke dam nan li jis akwoche, ou konprann? E li pa ka dòmi san l pa pale avèk mesye sa, li pa ka dòmi, li pa ka leve nan maten san ke premye moun sa k ap di l bonjou an se moun sa. Li, wikenn li yo se pi move moman ke l ta kapab pase, paske l pa jwenn kolèg de travay sa. Kwake l marye wi, kwake l gen mennaj wi, bonswa Christine. Men, moun ki fè l viv gazolin lavi l, se mesye sa. L ap rive granm maten nan travay li, epi l ap dòmi, l ap kite travay li byen ta sou pretèks ke l gen anpil travay. Men anfèt, se yon relasyon amourez ke l devlope avèk moun sa. Pafwa, de kè moun yo konekte, youn pa vle di lòt sa, men tout moun reyalize lè moun sa yo ap pale, ou wè gen plis ke kòlèg de travay, ou wè gen plis ke amitye. Sa se enfidelite emosyonèl. E nan koze enfidelite emosyonèl la, diferaman de lontan, lè petèt telefòn pa t kouran, moun pa t gen aksè otan a telefòn, monchè, toujou se petèt pa lèt oubyen moun nan la nou kwaze nan katye, men jodi an li vin pi fasil. Nan koze telefòn, nan koze WhatsApp, bonsoir Delide. Nan koze WhatsApp, nan koze Facebook, ou konprann? Relasyon an devlope. Yon ansyen mennaj vin tonbe yon kote la, ou konprann ou gen pwoblèm avèk mari w oubyen avèk mennaj ou, epi yon tristès anvayi w. Epi pandan tristès la anvayi w, w ap browse, ou konprann, ou sou paj ou, epi se rete w rete w wè moun sa l pop up. Li mande w kòman w ye. Lè l mande w kòman w ye, epi, Carl, m kontan w la, salye, salye la madam. Epi pandan li pop up, Bwat la ouvè, epi ou kòmanse pale avèk li, li mande w kòman w ye, epi w di l m pa byen, lè l di w m pa byen, epi w ap rakonte l kisa mennaj ou oubyen kisa mari w fè w. Epi l kòmanse di w si se te mwen m pa t ap fè w sa. Epi men yon konvèsasyon ki kòmanse, yon konvèsasyon anodin, ki vin transfòme nan yon relasyon amourez. La n ap pale de enfidelite emosyonèl. Dezyèm tip enfidelite an, se lenfidelite fizik. Kote ke la, de je kontre, manti kaba, nou kòmanse rantre an relasyon seksyèl. Kite m di w ke pa gen youn ki mwen danjerez ke lòt. Gen moun ki kapab di, a, Valery, se yon flirt sèlman. Flirt. Mwen kwè ke se yon otè fransè ki di ke le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas. Si w se moun ki li Labib, mwen kwè se pwofèt Jeremi ki di, le cœur de l'homme est méchant et tortueux. Sa sa vle di? Sa vle di ke kè n gen labirent ladan l, kè n gen faz ladan l ke n pa menm konnen menm. Menm nan mitan yon flirt, bagay lan ka baskile. Donk, gen enfidelite fizik lan e gen enfidelite emosyonèl lan. Men nan koze enfidelite an, poukisa yon fi twonpe yon gason? Men anvan m bay tout rezon an, nou pral fè yon sirvòl rapid sou pèsepsyon moun de enfidelite. Èske fi enfidèl? Premye bagay lan se wi. Lenfidelite se pa yon kesyon de gason sèlman. Wi, medam yo enfidèl tou. Medam yo twonpe mennaj yo tou. Medam yo twonpe mari yo tou. Sa, li klè. Dezyèm kesyon an, fòk mwen avèk ou reyalize ke medam yo, yo mwens enfidèl ke gason yo pou diferant rezon. Men sitou yo mwens enfidèl fizikman ke gason yo. Gen de rezon moral ladan li, paske gon jan sosyete an fè mwen avèk ou grandi kote ke enfidelite medam yo, yo plis penalize l anndan sosyete an. Fanmi yo aprann medam yo jeneralman pou yo pa enfidèl. Men, sa pa vle di ke medam yo pa enfidèl. Men medam yo aparamman, selon tout estatistik, ta mwen enfidèl, m byen di fizikman, ke mesye yo. Kite n di ke enfidelite medam yo pi dekriye. Nan sosyete ke n ap viv lan la, gen de gason k di w, moi j'ai des besoins. Ou konprann? E ke fòk fi an ka konprann ke mwen genyen bezwen. E yo minimize enfidelite gason, tandi ke enfidelite medam yo, yo kapab menm kalonnen yo wòch. Lè w ale nan tan medyeval yo, lè yo kenbe yon fi nan enfidelite, se yon kri ke sa ye. Donk, enfidelite medam yo, li parèt pli kriyan anndan sosyete nou yo. Men, èske se jodi an gen enfidelite fi? Èske se jodi an ke medam yo vin enfidèl? M tande pawòl lan ki di, medam lontan yo, yo te pi bon ke medam jodi yo. Gen moun ki di, aryè granmè oubyen nan tan lontan yo, fi te plis fidèl. Monchè, kite m di nou senpleman, si w inikman swiv l'histoire de la littérature, w ap reyalize ke se pa vre. Lenfidelite feminin, li te egziste depi byen avan diznevyèm syèk. E enfidelite a, li te egziste trè, trè lontan deja. Men m ta renmen pran de, twa egzanp avèk ou. De egzanp nan literati fransèz e yon egzanp nan kontèks pa nou an Ayiti. Gen de otè, Honoré de Balzac avèk Guy de Maupassant. Sitou Guy de Maupassant se yon moun ke mwen etidye èv li yo anpil. De mesye sa yo ekri sou enfidelite de la femme. Honoré de Balzac gon ouvraj ke li ekri, sipèb ouvraj. Honoré de Balzac t ap viv nan diznevyèm syèk, yon sipèb ouvraj ke li ekri sou relasyon fi ak gason. E Guy de Maupassant gon plim ekstraòdinè pou l depenn ou. Mwen li nouvèl Guy de Maupassant yo anpil. Se yon bagay terib pou wè jan l ap dekri an Frans, enfidelite ki egziste anndan relasyon moun ki marye deja. M p ap sèlman di moun ki renmen non, gen youn ke l te pale de moun ki marye, men tou l fokis sou moun ki renmen. Kounye a la, ann gade ann Ayiti. Gon moun ki trè koni ki rele Maurice Sixto. Maurice Sixto, se yon moun ki t ap viv nan ane 50, e m kwè jiska ane 60, m pa raple m nan ki lè ke l mouri. Se li menm ki fè istwa Léa Kokoye. Men gen youn ke li fè, mwen konn tande, m kwè ke li disponib sou YouTube tou, ki se yon ti ofisye sanitè. Tit lan se Manman Sitirèz. Se yon manman ki te gen yon pitit fi l, pitit fi l lan te bezwen marye, li marye avèk yon moun, men gen yon bèl ti ofisye sanitè ki vin vini, epi ti dam nan, li tonbe damou pou ofisye sanitè an, an fen kont, mari dam nan denonse l nan jounal. Sa ki atire atansyon m, se ke lòske Maurice Sixto t ap ekri, m pa konnen, resi sa, nou pa t nan 1990, ni an lan 2000. Nou t ap viv nan yon epòk kote ke yo di ke medam yo, yo te fidèl. E la, nan YouTube Live sa, se pa jistifye n ap jistifye enfidelite. Okontrè, m pa kwè ke yon moun ta dwe enfidèl. Men n ap gade reyalite kesyon enfidelite. Answit pou n gade kisa yon moun ka fè konsènan sela. Donk, nou reponn a kesyon sa yo. Wi, medam yo enfidèl. Non, se pa nan ane 2000 yo ke medam yo vin enfidèl, depi byen avan sa, yo te enfidèl. Ok, mèsi, Clouds. Maurice Sixto mouri an me 1985. Donk, li te ekri tout sa yo avan menm ane 2000 yo ke n ap dekriye sa. E nou wè nan literati fransèz, yo te dekri sa, ke medam yo konn enfidèl. E nou wè ke medam yo, yo dekriye enfidelite yo. Men, poukisa medam yo enfidèl? Ki rezon k fè fi enfidèl? Ankò yon fwa, se pa jistifye n ap jistifye l, men pou rezoud yon pwoblèm, fòk ou dyagnostike l, fòk ou wè rezon ki fè l la, answit pou chèche solisyon pou li. Men poukisa menm medam yo enfidèl? Youn nan rezon prensipal, ou kite m di, youn nan premye rezon ki fè medam yo enfidèl a mennaj yo oubyen avèk mari yo, se lasolitid. Se yon bagay ki di pou nan relasyon epi w sèl. Se yon bagay ki di pou nan yon kay, w ap viv avèk yon moun, w ap viv avèk yon gason, ou nan yon relasyon renmen epi ou sèl. M konnen se yon bagay ki parèt kontradiktwa pou di bon m avè w epi m sèl. Wi, gen de fwa medam yo, yo santi yo pou kont yo nan relasyon an. Gen de fwa m konn tande de moun ki di m, Valérie, mwen pou kont mwen nan relasyon an. Mwen pran tout desizyon nan kay lan pou kò m. Mwen pran tout desizyon pa rapò avèk timoun yo pou kò m. M pa janm jwenn lide nan men moun sa a. E moun sa a, li pa ban m regle anyen pou li. Mwen sèl anndan relasyon an. La solitude tue les relations. Donk, yon moun ki santi l sèl nan relasyon an, ann di pa egzanp, se yon egzanp, yon moun ki nan yon relasyon ke se jounal li sèlman k toujou nan men l, e oubyen tablèt li, oubyen telefòn li, epi moun sa a kote li, li pa janm okipe l, moun sa pase jounen l nan travay li e ke ni mari an, ni mennaj la pa janm rele l. Yon moun ki se nan plonje nan travay li, sètadi ke li sot travay, li pot travay lakay li, l ap dòmi a 10, 11 è di swa, le landemen maten l resòti ankò, e fi sa k ap viv avèk li a, li kapab santi l sèl. Fizikman moun sa la, men moun sa li jis pa la pou dam sa. Ou di mwens, tout se fait dans cette maison par cette dame. Ou di mwens ti dam sa, se sipliye l ap sipliye nonm sa pou l rele l. Se sipliye l ap sipliye jennonm sa pou l sonje e sipliye l, se sipliye l ap sipliye jennonm sa pou l fè yon ti tan avèk li sou Messenger. Donk, la solitude tue. Premye rezon ke medam yo bay ki fè ke yo enfidèl, se ke yo di Valérie, m santi m pou kont mwen, m pou kont mwen nan relasyon sa. Dezyèm rezon, et accrochez-vous messieurs, c'est la revanche. Gen de medam ki di mwen menm, yo te twonpe m, e mwen menm fò m twonpe m. Œil pour œil, dent pour dent. Yo kreve yon zye m, m ap kreve yon lòt. Gen moun menm ki konn di yo kreve yon zye m, m ap kreve de. Paske sa fè m mal e m santi m imilye. Gen moun ki tou senpleman pa renmen moun yo avèk li a. Gen moun, e m ap pale la avèk mesye yo, gen moun ki avèk ou, se pa renmen l renmen w. Men se yon mennaj l ap fè soufri. Se yon mennaj l ap fè peye. E ou menm ou tou senpleman yon jwèt nan men l. Ou se yon maryonèt nan men l. Ou se yon poupe nan men l pou l vanje l de yon lòt moun. Gen de fwa medam yo, yo tèlman pran kou nan relasyon kote yo ye a, epi yo di, bon, m ap bay entèl yon leson pou lavi l. M konnen ke li menm li pa negosye pou moun ap jwe avèk madanm ni, bon, mwen menm, m ap bay misye yon leson. E Dieu seul sait ki kantite gason ki tonbe malad paske, bon, se vre ke yo t ap bay kou, men lè yo pran kou yo menm, kou a fatal pou yo. Donk, se la revanche. Yo vanje yo anpil fwa tout jan. Gen de fwa yo vanje yo ouvèteman, ou konprann? Yo vanje yo ouvèteman, yo rantre nan kay la la, yo ap rann moun nan monnen pyès li, yo osi okipe ke moun nan, tèt yo nan telefòn nan, epi bon, yo jis lage de gidon. Gen de fwa, relasyon revanj lan, li vin tonbe, li vin pènisyez nèt. Kote ke moun sa a tèlman blese, kounye a li jis lage nèt, l ap pase de gason an gason, paske se quelqu'un qui est blessé, e kounye a li deside blese lòt moun ki ap fè l mal lan, e lè m di w sa, se pa joli. Donk, dezyèm rezon ki fè ke medam yo konn twonpe mesye yo, se revanj. E de jou an jou, ou fini pa reyalize ke aksyon revanj sa, l ap miltipliye de plis an plis anndan sosyete nou yo, kote ke medam yo pli lib, yo pli epanouyi, yo ekonomikman pli lib, e yo di tèt yo, bon, ekout, mwen menm, mwen pa pè pou moun pale m mal, paske la, fòk mwen frape. Donk, dezyèm rezon an, se revanj. Twazyèm rezon an, e sa l trè enpòtan, nou pral pase yon ti tan sou li, se la neglijans. Medam yo santi yo neglije. Mari an, premye an, mari, madanm nan santi l sèl, men dezyèm nan, madanm nan wè l la. Li wè mari a wè l, li wè mennaj la wè l. Men anfèt, jan pou l ta wè l la, jan pou l ta trete l la, li pa trete l menm jan. Kite m pran yon egzanp pou m kapab byen ilistre sa m vle di a. Ann di ke w gen de machin lakay ou. Gon machin ke w neglije, gon machin ke ou kite sèl. Machin ke w kite sèl la, si m ka pran egzanp lan konsa, pousyè sou li, ou pa stat li, batri l rete l mouri, sa se machin ki nan solitid lan. Machin ke w neglije a, se yon machin ke w kontinye kouri, men w pa tcheke lwil ladan l. Se yon machin ke w kontinye kondwi, men ou pa netwaye l. Se yon machin ke w kontinye kondwi, men sa pa ba w regle anyen, ou kondwi l nenpòt kote w vle, chòk la l mèt kraze. Men ki diferans ki gen ant être négligé ou être seul? Bon, malerezman, se egzanp mekanik sa m pran, paske bon, se li ki parèt pi klè. Men ou kapab pran l nan diferan aspè nan vi a. Twazyèm rezon ki fè medam yo konn twonpe mari yo, se paske yo santi yo neglije. Oh, Jina, m kontan wè w wi. Bonsoir, Nicole. Ankò yon fwa, yo santi yo pa gen okenn soutyen de la part de mari yo oubyen de la part de mennaj yo. Bezwen emosyonèl yo avèk bezwen fizik yo, yo pa reponn avèk li. La, sa se gwo mo, ann kraze l. Bezwen emosyonèl yon fi, se kisa li ye? E psikològ yo eksplike nou sa byen. Une femme a besoin d'être écoutée. Sa se b.a.-ba lè yon gason ap viv avèk yon fi. Medam yo bezwen pou yo pale avèk nou e pou nou koute yo. Sètadi pou nou ba yo tan pou yo pale ak nou. Pa sèlman pou Yannick ap pale epi nou fè kòmsi zye n nan telefòn nan epi n ap gade yon match foutbòl epi ap pale. Non, non, pou yo genyen full atansyon nou. La communication pour une femme est extrêmement importante dans une relation. Donk, si yon mari pa pran tan pou l tande madanm ni, oubyen yon mennaj pa pran tan pou l tande madanm ni k ap pale avèk li, pou tande madanm ni k ap eksplike l jounen l, pou tande madanm ni tou k ap eksplike l krent li avèk pè li, pou l tande madanm ni k ap eksplike l jan l konprann lavni an, moun sa l ap seche a peti fe. Dilèm ki genyen anpil fwa, se ke mwen ak ou nou ap eseye konprann sa yo di an, e lè n wè n pa ka konprann, nou di li absid. Non. Reyalite koneksyon madanm ou oubyen mennaj ou avèk lavi l, se pa reyalite koneksyon pa w. Mwen menm avèk ou kòm gason, depi n kite travay la, nou jis petèt pafwa n kite l, nou enève epi n fini. Men medam yo konekte tout bagay ak lavi yo. Donk, lè yon fi ap pase yon jou, 2 jou, 3 jou, 4 jou, li vle pale avèk ou e ou pa vle koute l, oubyen chak fwa l ap pale avèk ou, ou ap kraze, w ap diminye sa ke l ap di an, li santi li neglije emosyonèlman. Une femme veut entendre de son mari ke mari l renmen l. Li kapital. Se pa tankou egzanp sa m te ba w lòt jou an ke mari an di madanm ni, voye zye w deyò a, gad ki machin ki deyò a, leve tèt ou anlè pou w wè si m pa renmen w. Se pa sa l vle di. Se pa ke cheri, menm jan ou konnen il y a 10 ans de cela m te marye avèk ou an, se sa k fè m la toujou, se pa sa l vle tande. Li vle tande de ou ke w renmen l. Li vle tande sa de ou menm. Bezwen emosyonèl li, Ekstrèmman enpòtan. Li vle pou bezwen fizik li yo tou satisfè. Sa vle di kisa? Sa vle di ke lè l gen yon mari ki pa reyalize petèt ke madanm sa ke l nan kay avèk li a, gon bagay ki pap mache ekonomikman, bagay yo pap mache, e ke se yon fè eksprè, se eksprè ke mesye sa fè pou l pa al travay, se yon fè ke mesye sa fè pou l pa byen jere lajan li, cette femme se meurt à petit feu, paske la femme li fèt e l renmen sekirite. La femme aime se sentir en sécurité. Yon egzanp ke m renmen pran nan konferans, e mwen medam yo toujou ri. Ou imajine w, pa egzanp, ke ou fèk peye apatman pou ane a. Ann di ke w peye l avan yè, avan yè ki te 30 avril, ou peye apatman kach. Epi eseye imajine w ke premye jen, madanm ou kòmanse ap reflechi kote n ap jwenn kòb pou apatman ane pwochèn. Epi sa enève w. Paske w di tèt ou, men sa fè m yon mwa ke m peye apatman an, ou twò egzijan. Se pa egzijan ke li egzijan. Se ce sentiment de sécurité ke l bezwen. Kòmsi m ta di w, si l te ka genyen 10, 15 an, kòb lan la deja, li t ap santi l an sekirite. Oubyen ou fèk gen yon timoun la ki gen yon mwa epi madanm ou gentan ap reflechi, li di, a, pou jan m wè moun yo nan lari a, kiyès pitit gason m nan pral marye? Tandike li poko menm gen 1 an menm. Se ce sentiment de sécurité ke medam yo bezwen, ke yo bezwen anndan relasyon an. Donk, lè yon fanm pa santi li ekoute, moun pa koute li, yo pa ba l tan pou yo tande l, li kapab santi l neglije. Men gon lòt bagay tou, medam yo, lè ou pa valorize yo pou sa ke yo ye an pa rapò avèk pwòp tèt pa yo. E sa, mesye, l kapital. Pou fi an santi ke ou pa neglije l antanke fanm, antanke pèsòn, antanke fanm an swa. Madanm ou abiye byen, ou pa wè sa. Li fè 3 semèn, li fè eksprè li pa al nan estidyo. Li fèk sot nan estidyo a, ou pa di l anyen. Li fèk achte yon rad, l ap sòti avè w, nou pral nan restoran, nou pral legliz. Ou pa ni cho ni frèt. Sa k konn di a, se ke pandan l fèk sot nan estidyo nan yè, li abiye l pou l sòt avè w, ou wè tout fi k bèl sof li menm. Ou pa valorize li fizikman e kòm pèsòn, lè sa a ou kapab diminye l. E l santi l vrèman neglije, paske souvan li abiye, premye moun ke l ta swete di ke li bèl, se ou. Kounye a la ou pral di m, kòmsi la, Valery, w ap pale kòmsi w se yon konesè e ke ou pi bon pase pèsòn. Non, se paske mwen menm tou m fè erè a. E m fè erè sa twòp. E m raple m a plizyè repriz ta okipe, leve, sòti, bagay sa yo, e madanm mwen fre kote m nan. Epi se a 4 è de lapremidi, m di, cheri, ou te bèl maten an. Men reyaksyon l genyen an, li nòmal. Li di m, je t'aime, oubyen ou te bèl sa, li ekspire. Paske depi 8, 9 è di maten, moun ap di m, m bèl, m fre maten an. Donk, medam yo, gon minimòm ke yo mande nan men nou pou nou, ti chanjman sa yo, pou nou wè yo, pou nou valorize yo kòm fanm. Men tou pou nou valorize yo kòm mère de famille. Èske w janm di madanm ou e ke bon, ou se yon excellente mère? Menm minimòm sa a ke l fè a, petèt ke w ka konpare l avèk manman w, men raple w ke ou, manman w elve 4 timoun, li menm se premye pitit ke l ap elve. E wè pwobableman ke l ap fè sa la yo, manman w te konn fè yo tou. Men minimòm petèt ke ou wè ke l ap fè an pou valorize l. Ou se yon bon mère de famille e m renmen w. Valorize l pwofesyonèlman. Olye ke w an konpetisyon avèk li pou w toujou ap rabese l, paske w santi ke se yon menm menas pou ou, depandamman de pozisyon l nan travay li. Non. Li pa wè w kòm yon konpetisyon, men l kòm yon konpetitè, men l wè w kòm yon patnè. Ou valorize l, ou felisite l pou pwomosyon ke l pran an. Ou felisite l lè petèt ou ale nan fèt nan travay li, epi pou w di, bon, machè, m santi m fyè, m kanpe kote w, paske ou se yon fanm djanm, e ke tout moun ap gade w la, epi m reyalize ke se mwen ki mari w. Pou valorize l nan lavi, nan lavi pwofesyonèl. Dilèm ki genyen an, se ke lè mwen avèk ou pa fè tou sa, tout nèg wè madanm ou bèl, mennaj ou bèl, sof ou menm. Tout moun ap konplimante chak fwa l rantre nan travay la, gen youn ou de flannè ki gentan wè ke, ki gentan wè kòman li fre, ou konprann? Epi ou menm, ou menm ou pa wè sa. Sa di. Sa vrèman di. Ou di mwens, li nan domèn e nan kontèks travay li, yo ap felisite l pou sa l ap fè, pou sa l ap akonpli. Men ou menm ou pa janm wè sa. Okontrè, ou toujou ap devalorize l. Donk, cette femme se sent négligée e ou pa asiste l. Kite n di yon lòt bagay. Chak fwa l di w ke l ap retounen lekòl, chak fwa l di w ke l vle pran yon lòt degre, chak fwa l di w ke l vle retounen pou l al nan inivèsite. Ou toujou ap dekouraje l e pou di li sa l bezwen ankò. Se yon fi l ye. E gon ekspresyon kon di se yon fanm ou ye, sa w bezwen ankò. Ou konprann? La a, l ap santi l neglije. N ap pouse wi. E Guy, si w gen kesyon la, ou kapab li yo epi pou di m ni. Lòt rezon ki fè ke medam yo enfidèl, se la vyolans. Guito, ou di m, ou gon kesyon la. Nou gon kesyon la. Salut, e ke Bondye beni w. Kòman w ka rele le fèt ke yon madanm ka bay mari li anbago seksyèl pou dè semèn, mwa, èske sa pa enfidelite tou e ki kalite li ye? Ok. Èske on, a, mwen gen kèk kesyon tou sou WhatsApp la k ap monte. M ap reponn yo talè. Èske yon fi ki bay madanm ni anbago pandan dè semèn, e dè mwa, èske se pa enfidelite? Bon, Yon madanm ki bay mari l. Ki bay mari l. Ok. Premye pwoblèm nan, se ke, e menm jan m te di l nan youn nan Facebook Live yo, la sexualité pa sipoze yon zam pou fè moun soufri, pou manipile moun. Sètadi ke, kòm ou fè m mal mwen menm, m ap fè w mal tou. Se le sexe, e nou pral pale de sa, le sexe se yon espas, se yon aktivite, m ta kapab di, ki fèt pou ke mwen avèk ou, pou nou bay youn lòt plezi e pou nou jwi di plezi. Pwen boul. Pwoblèm ki genyen an, se ke se pa anbargo a nesesèman ki oblije pwoblèm nan. M pa di anbargo an se pa yon pwoblèm non, pa ditou, se yon pwoblèm li ye. Men se rezon an. Se pa le fèt ke mari madanm nan pa fè sèks avèk mari an non ki pi gwo pwoblèm nan. Se ki rezon? Se menm jan. Nou kapab pale de lafyèv. Gen tout tip de lafyèv. Gon fyèv ou ka genyen, se malarya ou genyen. Gon fyèv ou ka genyen, se kovid 19 ou genyen. Gon fyèv ou ka genyen, se tifoyid ou genyen. Donk, sa k enpòtan, se pa fyèv la, men se kisa k ba w fyèv la. Donk, kesyon m ta kapab poze, se kisa k fè madanm ou pa fè sèks avèk ou? Pafwa, se yon pwoblèm ki genyen nan kay lan ki pa rezoud, ki gen difikilte pou l rezoud, e se la a m panse pou n ale. Se pa nesesèman nan kesyon sèks la, kòm mwen di, sèks la enpòtan. Men kisa k fè ke madanm pa kapab, pou ki rezon k fè ke madanm nan li pa fè sèks avèk mari l? Et l'inverse est aussi vrai. Nou sot di talè a ke youn nan rezon ki fè ke medam yo enfidèl, se lavyolans, vyolans fizik, vyolans emosyonèl. Vyolans fizik la, m pa menm bezwen pale de li menm. E sa, se yon fè ki rekiran nan sosyete nou. Fi nèg ap bat, ou konprann? Gason k ap bat fi. E sa, nou konnen sa se yon bagay ki inakseptab, kèlkeswa rezon an, on gason pa ka leve men l sou fi. Menm jan an tou, on fi pa ka leve men l sou gason. Koze kalòt, kout boutèy, e leve tout bagay, lage sou moun nan, non. Se chita dyaloge. Donk sa se vyolans fizik ki fè ke medam yo konn enfidèl. Dezyèm rezon an se vyolans emosyonèl. E vyolans emosyonèl lan pafwa li konn fè medam yo pi enfidèl ke vyolans fizik lan. Choz dwòl. Vyolans emosyonèl lan konn fè medam yo pi enfidèl. Kisa sa vle di vyolans emosyonèl? Sètadi ke yo denigre mennaj li. Moun l ap viv avèk li a. Lè m di w denigre an, desann li nèt, plonje l. Èske w se youn tou? E èske w panse si m t ap renmen, si gon moun ke m t ap renmen avèk li, se ta ou? Èske w pa wè gwosè w? Y ap denigre l antanke fanm, y ap denigre fizik li. Èske w pa wè gwosè w? Ou gen 3 timoun, ou te pran w byen mens, gade entèl. W ap konpare fanm sa avèk yon lòt moun. Moun sa santi ke w ap vyole l emosyonèlman. Se kòmsi m ta di w, tankou m t ap di dènyèman nan yon entèvyou, lè w pase nan lavi moun sa, zèb p ap janm pouse ankò. Paske w detwi l anndan, ou detwi l emosyonèlman. Sa konn fè yon fi enfidèl. Poukisa? Pandan w ap di l li pa reprezante anyen, pandan w ap di l li pa bèl la, pandan w ap di l ke l pa vo anyen, pandan w ap di se pire fi ke w te ka avèk li, epi gen yon lòt nèg li menm ki wè se yon zanj ki sot nan syèl ki desann sou tè. Pandan w ap imilye l la, ou di ke l pa reprezante anyen pou ou, E yon lòt ap di l li menm, se pi gwo trezò ki te ka egziste. E chak fwa zye nèg sa a tonbe sou madanm pa w, ou konprann, oubyen sou mennaj ou, e jounen l lan ansoleye. Lè fi sa a fè 8 èdtan travay li, se sa l ap tande. Epi lè l tonbe nan kay la, se yon lòt bagay l ap tonbe, l ap tande de ta pa, la ap gen pwoblèm. Lè pa gen koneksyon emosyonèl ant yon fi avèk yon gason, bad. Move bagay. Sa vle di, lè ou menm avèk madanm ou, kouran an pa pase ankò. Chimi an, koneksyon emosyonèl sa a, lanmou an, senpati a, pa pase ankò, sa vle di ke EDH pran kouran, yo pa pran kouran sèlman non, EDH leve kontè a, yo pa leve kontè a sèlman non, EDH leve transfòmatè a. Sa vle di, sa fini. Lè koneksyon sa a pa genyen l ankò, la femme commence à regarder ailleurs. Ou di mwens, lè l pa gad lòt kote, l ap chèche konpanse l. E se sa k fè mwen avèk ou kòm gason, fòk nou fè trè atansyon. Se pa paske yon fi pa gon lòt gason nan vi l, swa emosyonèlman, swa fizikman, ki fè ke relasyon m nan vivan toujou. Si madanm ou, oubyen madanm pa m, mennaj nou, prefere fè plis tan e ke y ap gad soap opera, y ap gad feyton, e chak fwa y ap gad feyton, y ap konpare relasyon pa yo avèk relasyon pa nou, mete yon pwen dentèwogasyon. Si anndan relasyon an, madanm ou pase plis tan pou l okipe l de timoun yo, fokis li plis sou timoun yo ke sou relasyon pa nou, nou an danje. Si WhatsApp la, li genyen plis enpòtans an tèm de, gen pwoblèm. Si petèt ak lòt aktivite, ke l relijyez ou ot, li gen plis enpòtans lontan ke sa k ap pase anndan kay la, gen pwoblèm. Donk, gon koneksyon k pa genyen, gon feeling ki pa genyen, gen yon atachman emosyonèl, yon atachman emosyonèl ankò k pa genyen. Si w wè relasyon seksyèl yo, se tankou yon mekanik li ye, ou kapab pran plezi, se vre, men ou reyalize ke nan zye moun sa a, anyen pa pase, pa gen kouran k pase, relasyon an li an danje. E pa pran pretèks ke madanm mwen fidèl e ke m pa konnen se yon moun legliz oubyen autre chose pou kite sa dejenere. Paske se yon moun k ap fini a peti feu, a peti feu nan men l. Gen yon otè ki di ke jeneralman medam yo enfidèl premyèman emosyonèlman, answit fizikman. Ou konn kisa medam yo di? Medam yo di pafwa lè m avèk entèl m santi m respire, m santi m ap viv, m santi m resisite. Poukisa? Paske li gen yon lòt jan l gade m, ke mari m pa gade m, mennaj mwen pa gade m, li gen yon lòt jan l pale avèk mwen. Li fè m santi m vivan. E lè sa, moun sa li santi li vilnerab. Gen de ou twa ankò. Poukisa medam yo enfidèl? E sa se yon gwo kou l ye. Gen de medam yo, tout sa n sot di la, sa pa vle di anyen pou yo. Genyen se kiryozite. Yo di yo menm fò yo al eksplore. Donk fi sa ou prèske pa ka fè anyen pou li, pafwa. On moun ki di w li menm, li pa kapab avèk on sèl gason. Fòk l ap flirte, fò l ap papiyone, fò l ap poze adwat agoch. Ou ba l love jan w vle, ou tout sa w konnen ke w te ka fè a. Men moun sa l di w li menm, bon, l pa t jwi jenès li, bon. E ke fò l ap papiyone. Fòk li la, la, e ke fò l ap eksplore lemonn. E fòk li ap jwi lavi l. Fòk l ap jwi lavi l. Wi, se vre. Se pa tout gason ki neglije mennaj yo, men madanm yo. Se pa tout gason ki pa met devwa yo opwòp. Gen ki met devwa yo opwòp, men moun sa, menm jan yon fi, li met devwa l opwòp, mari l enfidèl kanmenm. Gen de medam, gen de mesye yo, yo met tout devwa yo opwòp. Emosyonèlman, fizikman, ekonomikman, yo se de bon pè de fami, tout bagay nèt. Men, fi sa a deside ke li menm l ap enfidèl, paske li p ap fè 25 an maryaj pou l avèk yon sèl moun. Fòk li ak lòt moun. Oubyen, oudimwens li di w, ti jennonm sa, se ti jennonm maryaj li ye. M ap kenbe misye la paske m konnen se avèk li m ap marye, men m ap flirte, m ap papiyone jiskaske lè m santi m alèz pou m kapab jwi la pou m kapab marye. Donk moun sa a se yon moun ki natirèlman, ki tou senpleman di ke li menm l ap papiyone e l ap flirte, l ap enfidèl. An dènye lye, avan dènye lye, pafwa se la monotoni ki genyen nan maryaj la. Maryaj la pa gen epis ankò. Relasyon an pa gen piman ankò, li pa gen eksitasyon. La monotoni se youn nan pi gwo bagay ki detwi maryaj. E nan kovid 19 la, Si e sèten, si yon maryaj te monotòn avan, kounye a la, li kapab pi rèd toujou si w pa fè anyen pou sa. Paske, si pa t janm gen epis avan, se pa lè nou anndan kay la, si w pa fè yon efò pou sa, ke li pral chanje. Maryaj la pa gen eksitasyon, maryaj la pa gen elektrisite ladan l ankò, maryaj la, li jis raz. E moun sa l ap chèche yon kote pou li. Donk, se de twa aktivite ki genyen. Nou sòti n al travay, nou rantre, nou fè timoun etidye, oubyen si nou gen timoun, oubyen e ke chak moun nan kwen pa yo a, nou rantre le samdi, nou, si yo vle, yo sòti ansanm, al regle kèk bagay, dimanch y al legliz, epi sa s'arrête là, pa gen anyen, pa gen ankenn epis. Youn pa chèche met epis la, epi maryaj la plonje san n pa wè sa, hein, san n pa wè sa, paske kouran lavi a konn tèlman ap mennen nou, maryaj la plonje, relasyon de koup la, menm relasyon renmen ap plonje. Gen moun ki di w, premye, dezyèm ane, lè m di w sa, bagay yo te anfòm. Men sou twazyèm ane, youn fin abitye avèk lòt, epi labitid kapab detwi yon relasyon, epi li jis fini, epi gon lòt moun li menm k ap chèche plis nan relasyon an, l ap chèche yon epis, l ap chèche yon eksitasyon, l ap plenyen nan relasyon an, li ap babye nan relasyon an. Li menm ap di sa l bezwen nan relasyon an, epi lòt moun nan l pa tande l, epi l plonje. An dènye lye, se ensatisfasyon seksyèl. Kote ke dam nan l pa satisfè seksyèlman. Mari an petèt kapab jwi de seksyalite a, mari an kè l kontan nan seksyalite a, men madanm nan, li jis ap fè devwa l. Li sèlman ap fè devwa li, li pa janm satisfè seksyèlman, ou di mwens li kapab satisfè, men li santi ke gen monotoni, epi relasyon an kounye a, li kapab plonje. Donk, men diferan eleman sa yo ki fè ke souvan genyen enfidelite. Si nou pèmèt mwen rapidman, yon moun ki ekri m la, li di m l ap tann nou, nou sou Facebook, tandis ke se sou YouTube nou ye. E, donk, genyen enfidelite. M pral eksplore kèlke pis de solisyon, men Guy, si ou genyen kesyon, m ap reponn li. Ok, nou gon kesyon la, kote ke moun nan mande, èske pafwa sekirite fi a bezwen nan men mari l la, èske sa pa fè mesye a vin neglije madanm l pandan ke l ap konsantre l sou asirans ke fi an bezwen? Ya, sa se yon bèl kesyon. Fadson Israël, m kontan nou la. Valérie Etienne Eustache, mèsi. Nou te di Goethe. Marie Sherline Raymond, ki moun nou gen la ankò? Ok. Ketly Martin Sationné. Oh, bonsoir Gilbert. Bon, ou konnen, aprè chat la, nou pral chat nan gwoup la. M espere ke gen anpil moun sou gwoup la ki la. Nicole, Roudy, laissez-moi vous dire, avant toute chose, m ap sèlman mande nou pou nou kapab subscribe sou paj la, epi klike klòch la pou chak fwa nou poste, pou nou kapab konekte. Answit, pou nou kapab tou, m ap ankouraje nou pataje l avèk zanmi nou. Wi e non. Gon sekirite kon moun bezwen, li ekonomik. Sonje lè nou di sekirite a, pa inikman sekirite ekonomik, li sekirite emosyonèl. M pral pale de sekirite emosyonèl la. Men ann gade sekirite ekonomik. Wi, se vre, fi a bezwen sekirite ekonomik, kounye a la ou kòmanse travay. W ap travay, w ap travay, w ap travay, men travay la pa vle di ke dam nan li sipoze neglije. Ankò yon fwa, gen de fwa medam yo konn ap pale avèk mwen, yo di m ke yo bezwen, si yo di, ah, mwen menm, mwen bezwen sekirite ekonomik. Epi ou fè yon kalkil rapid avèk li. Si w vle tèl nivo de vi, men tèl egzijans ke l ap fè. Tèl egzijans ke l ap fè a, men kote li ke l pral bay pwoblèm. Aussi simple que cela. Et je peux vous garantir, majorite fwa ke m fè prezantasyon sa, mwen wè medam yo bat ba. Paske, souvan yo prefere gen X nivo de sekirite, e yo gen mari yo, tan yo gen Y nivo de sekirite, e yo pa gen mari yo avèk yo. Donk la, se chita ouvèteman pou di ke, men sa ke sa ap mande m, èske w pare pou li? Donk, wi, fòk gen sekirite ekonomik lan, sètadi ke pou nou se de rid travayè, men tou, nan sekirite ekonomik lan vle di pou n byen jere, se pa fè lajan sèlman, paske nou kapab fè dè milyon, men pandan n ap fè milyon an, si n mal jere lajan an, sa revyen o menm. Donk, n ap travay, n ap jere lajan konvenableman, ou konprann, e n ap fè pwojè nou ansanm. Donk, sekirite ekonomik lan pa ta sipoze fè ke mari a neglije madanm li konplètman, kwake anpil mari neglije madanm yo pou sa. Il est important de toucher un aspect de la société haïtienne. Lè yon gason ayisyen ap grandi, jeneralman nan sosyete nou an, yo aprann li ke youn nan bagay k ap ba w respè lakay ou, se lè w ka pran swen kay ou. Yo pran swen kay la, se lè ke w ka bay sekirite ekonomik. Donk sa fè ke anpil gason y ap chèche lanmou nan men madanm yo pa rapò a sa y ap bay. Donk medam, se nou ki pou envèse tandans lan. Pou nou aprann mari nou ke wi m bezwen kòb nan kay lan, men mwen bezwen w tou. Mwen bezwen prezans ou. Mwen bezwen pou w la kote m. Mwen bezwen ti tan pa m nan. Tankou plizyè medam konn di, mwen tan pa m nan, m pa negosye l. Fò w ban m tan pa m nan. E lè sa pou nou kapab jere sa byen. La nou pale de aspè sekirite ekonomik lan, men e sekirite emosyonèl la? Yn fanm ki santi ke li oblije goumen avè w oubyen avè m maten midi swa paske chak fwa m pase gon rega mwen bay yon lòt fi ke m pa bay madanm mwen, li santi l gen ensekirite emosyonèl. Chak fwa ke gon telefòn ki nan men m, telefòn sa gen 20 kòd sou li, e ke si m ta kite telefòn nan, kòd la, telefòn nan poko lòk, mwen fè yon skandal avèk madanm mwen, genyen ensekirite emosyonèl. Pwen boul. Donk, il ne s'agit pas uniquement de ensekirite fizik, men tou gen ensekirite emosyonèl. Se pa yon kesyon de sèlman si zenglendo vin nan kay la, m ap met kò m deyò pou m goumen avèk yo pou madanm mwen santi l an sekirite. Ce n'est pas une question que pandan covid 19 lan m ap pran lari a m al travay. Ce n'est pas une question que m ap fè de twa djòb pou ke m kapab bay madanm mwen yon vi de rèv kote ke li lavi l se an HD l ye. Il ne s'agit pas de cela uniquement. Il s'agit également de la sécurité émotionnelle. Èske madanm mwen, mèsi Vito, èske madanm mwen santi li an sekirite lè m pran avyon m pati epi tèt li poze? Èske madanm ou an sekirite lè yo di ke nou pral nan travay la, ke nou prale an, nou pral Decameroun, nan travay la, epi santi l kalm? Il faut avoir cette sécurité émotionnelle. Ou konprann? Wi, egzakteman, Carl. Équilibre entre vie professionnelle et vie personnelle. E se pa yon bagay kòmsi m ta di w se yon kout bagèt, non, jamè. Se yon pwen ke w ap travay sou li maten, midi, swa. Maten, midi, swa. Ou gen yon pwomosyon, w ap travay sou li. Ou gen opòtinite, w ap travay sou li. Mwen rankontre plizyè moun ki ap travay avèk pwòp tèt pa yo, mwen rankontre famasyen, mwen rankontre diferan moun. Pafwa moun sa yo pi di pou yo, paske plis yo travay, plis travay yo ret ouvè plis, plis famasi yo ouvè plis, plis biznis yo ouvè plis, se plis yo reyalize ke y ap fè kòb. Men gon kote pou m frennen. Ou konprann? Gon kote pou jis kanpe, pou di non. Samdi sa, se pou madanm mwen. Donk, moun sa yo ki sosyopwofesyonèl yo, li enpòtan pou mwen avèk ou bay sekirite, mari m santi ke, pou madanm nan santi mari m an sekirite. Men, il faut éviter l'hypocrisie également. Paske, ekoute, menm jan se pa yon sèl bèl fi ki genyen, se pa yon sèl bèl gason ki genyen. Men moun sa, se ou l chwazi. Epi fini. Se ou l chwazi, l fini. Yo te bay blag lè sa m te lekòl toujou. Lè Bodyguard sòti avèk Whitney Houston avèk Kevin Costner, gon ti dam k al gade, gon mesye k al gade film nan, nan youn nan sal de sinema, m pa sonje si se Imperial oubyen Capitole, epi pandan tout film nan, mesye a se, li fokis nèt sou Whitney Houston, epi l ap dekri, di gade yon dan, gade yon vizaj, gade koulè Whitney Houston, epi dam, ti dam nan, li pete lè plon epi l sòti. Ekoute, jiskilè mesye sa a pral wè Whitney Houston? Donk, m pa kwè ke sa te vle di ke misye te vle twonpe l avèk Whitney Houston. Non. Donk, il faut être réaliste. Se pa paske yon moun petèt kapab wè yon moun byen abiye, non. Gon sekirite ki sipoze genyen anndan relasyon an ki fè ke mwen avèk ou kòm moun ki marye nan relasyon an pou pa genyen twòp chòk pou de bagay ki pa enpòtan. Men kisa pou n fè pou nou evite enfidelite de medam yo vè gason yo? M ap wè avèk nou omwen 4 eleman. E Guito, si gen kesyon ankò, m si ke gen kesyon sou fil Facebook la, m sèlman pa wè yo, e klèman. Mwen wè youn la, se Johnny Pierre. Ok.